Di m non, ki rèv ou nan sektè evanjelik lan? Donk, ki rèv ou? Donk, ki kote w vle ale? Ki kote w vle rive? Kisa w reve menm? Rèv mwen se pou m yon gwo gitaris nan lemond antye. Se pou m ap jwe pou Bondye. Waw! Ok, men èske w al nan lekòl mizik deja oubyen èske se papa w ki montre w? Non, se pandan gita yo lakay la, kounye a m ap fè keng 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 e sa fè m tou konn jwe. Oh my God! Tande byen wi, misye di ke se pandan gita yo lakay li, l ap fè teng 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 teng, teng teng nan vin reyalize on lòt bagay. Waw! Kounye a la, Maestro, Men, ou gen 11 an, pa vre? Wi. Ès lekòl avèk mizik, kisa w plis renmen? Lekòl. Lekòl. Men èske tou, ki, ok, si se lekòl ou plis renmen, ki lè ou jwenn tan pou w ap pense a, pou ke ou pense kòd gita konsa? Ki lè ou jwenn tan pou fè sa? Depi m fin etidye, donk, m toujou al nan gita epi m ap jwe. Lè yo bay vakans, m gaye nèt. Lè yo bay vakans ou gaye nèt. Ok, men tande byen. Men sa Bondye ka fè, hein. Si n voye w nan lekòl mizik, èske ou p ap kontan? Ou p ap kontan? Wi. Sa vle di ou ta renmen al nan lekòl mizik nan vakans lan, pa vre? Wi. Vwala. Paske fòk nou voye misye nan yon bon lekòl mizik, donk nan vakans lan la pou ke misye kapab ankò fè plis bagay, donk nan mond evanjelik lan. Acclamez le Seigneur pour ça. Pa bliye, fòk nou soutni maestro a, fòk nou kore l, donk fè kè l kontan, donk chèche kontak papa l, donk nou ka beni l, beni l tout sa, donk ankouraje l, paske yo toujou di nan sektè evanjelik la, nou pa konn sa k bon, pandan ke sa s on pawòl ki fo. Paske nan sektè evanjelik la, gen mizisyen donk k ap byen mennen, gen mizisyen k ap byen viv, gen mizisyen donk ki se vrè sèvitè Bondye. Tout bon.